Sa se videyo, sa se yon lòt videyo nou fè e pandan ke n ap salye tout moun e ki se fanatik e Fossard Entreprise. E nou konnen Fossard Entreprise e li toujou la e se vre e gen anpil moun k ap di yo pa tande pale de li, li la, li toujou la. E vi ke te gen des aktivite ki t ap fèt Latòti, e te gen yon ti rekil tou piti, men e nou genyen pou nou e mete e Fossard Entreprise e nan Latòti. Se vre li te gentan la e sou fòm e siman e transpòtasyon motosiklèt. Epi, ebyen, e n ap prepare pou Fossard nan Latòti. Se jan de machandiz sa ou pral jwenn. E nou te fè yon videyo yè pou ou. E jodi a, sa se yon lòt kout videyo nou fè pou montre w yon seri de echantiyon bagay n ap prepare pou Fossard e nan Latòti. Sa se bagay e pou fè e lesiv, e ke pou lave e rad, e bagay pou kwizin, wè, sa se e pou lave istansil kwizin, sa se pou lave rad, se ke e li enpòtan pou nou fè w wè kisa ke pral genyen nan Fossard e antrepriz nan Latòti, e nou la pou nou kapab pote tout yon seri de bagay ki bon pou ou menm, e se si e ou p ap bezwen anpil kòb non, e menm jan ak lòt kote yo. N ap prepare pou ou, e disi e mwa d'oktòb, e avan e nouvèl an k ap vini mwa janvye 2022, ebyen nou menm, n ap bèl e byen gentan ouvri pòt nou pou fen dane a nan Latòti byen kèt pou kapab vin e shopping kèlkeswa kote w ye nan Nòdwès la. Ou jis rele, e lè fini w ap jwenn tout afè w vini e lakay ou. Ebyen se yon kout videyo, yon echantiyon kèk bagay nou genyen pou nou mete nan Fossard e antrepriz e yon shop ki la e pou desèvi w. E nou swete w pase yon bòn sware, bòn jounen, sa depan de lè ke ou menm ou gen pou swiv e gade videyo sa.